Béni soit l'Éternel! Béni soit l'Éternel! Ala yon mèveye, mèveye jou, jou mwen p ap janmen bliye. Lè m te nan tenèb pèdi nan labou, Jezi sovè mwen kontre. Ala yon zanmi ki gen charite, li satisfè m ak gras li. Li pran tristès mwen, li ban m alegrès e li fè tout tenèb mwen pati. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Lè Sovè mwen te sove m ak lafwa. Peche m tou padone, tenèb nan limyè tounen. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Fèt de nouvo pa pwisans Lespri Sen, li fè m yon pitit Bondye. Lanmou Kalvè jistifye m, se sèten, li ban m yon ran gloriye. Travay sa fèt nan yon ti moman, lè m repanti nan peche m, lè m aksepte li e lè m konfese li, o m beni non li, li sove m, li sove m. Syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Sentespri desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Jezi desann, Jezi desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Elohim desann, Elohim desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Elohim desann, Elohim desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Dye vivan desann, Dye vivan desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Alèkile lesperans ke m genyen va dire m jouk lavi sa va vini, va vini yon jou ki tou asire, m a jwenn yon plas nan syèl la. Tou sa rive paske yon bèl jou mwen te kwè nan Jezikri. Byenfè yo si bèl ak sali etènèl mwen resevwa tout nan men li desann, syèl la desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Jezi desann, Jezi desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Sentespri desann, Sentespri desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Jezi vivan desann, Jezi desann, li plen nanm mwen ak lajwa. Alelouya! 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 Gloire à Dieu, prions. Éternel notre Dieu, notre Roi, notre Père, notre Seigneur, notre secours, notre berger, notre guide, notre papa, notre docteur, notre excellence, notre bien. Nous te disons merci. Merci Seigneur. Merci pour la vie. Merci Seigneur pour Jésus-Christ ki te vin bay lavi l pou nou. E tout sa Satan eseye, li pa jwenn nou. Tout sa li eseye, tout peche li mete devan Jezi, Jezi di, m pran sa pou li a lakwa deja. Jezi di, mwen padone l deja. Jezi di, mwen fè l gras deja. Ak tout agiman Satan vini kont nou. Devan le tribunal de Dieu, Jezi di, ma grâce, ma grâce te suffit. Li di gras li sifi pou nou. Seyè nou di w mèsi maten an, jounen 31 desanm. O nou kapab kanpe ankò. Wi, se nou k kanpe a. Malgre traka, tèt chaje, tribilasyon, e tout kalite eprèv. Men Letènèl, li pa kite nou tante odela de fòs nou. Li pote nou sekou. Li sove nou. Li sekoure nou. Li fè nou gras. Nou vivan ankò. Nou la toujou. O, lavi nan nou toujou. Li soufle sou nou toujou maten an. Nou moun toujou. Glwa a Dye! Ou merite tout glwa. Fanmi m yo la toujou. Pitit mwen yo la toujou. Malgre betiz, malgre tout kalite bagay ke Satan ap mete devan nou kòm lèdè, kòm bagay sal. Men Jezi ou pase, ou di, gade men mwen. Ou di Satan ou wè men m? M te klouwe pou yo deja. Ou te pèse m pou yo deja. E mwen deside ba yo lavi. Maten an si nou vivan, e paske Bondye deside nan gras li pou l ban nou lavi. Nou pa fè anyen ki pou ta fè nou vivan. O, nou pa fè anyen ki pou ta fè nou vivan. E si Bondye se ta sou jistis li t ap gade, li t ap koupe nou an miyèt mòso. O, nou pa t ap egziste, nou pa t ap la ankò. Men gras a Dye, nou vivan e n ap adore Bondye! Alelouya! Tankou moun legliz de Kris yo. Alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Nou beni Bondye pou sa. An nou fè lecture de la parole de Dieu. E si w ap tande nou, si w rive tande videyo sa, se Prudent Adoration. N ap priye Bondye pou ke nou kapab ale an dirèk. Men lè nou fè l pa videyo, omwen apre sa nou gade, nou gade si nou wè tout bagay te kòrèk, nou mete li. Si nou wè nou renmen l, nou mete li. Men lè w an dirèk la, lè w an dirèk la se lòt bagay. E tout sa ki fèt li pase. E n ap priye Bondye pou estrikti. Konsèy de estrikti nou poko genyen yo pou nou kapab an dirèk. Men priye pou nou, pou ke Bondye avanse avèk nou. E se Krinèt Adorasyon, yon kilt pèsonèl ke nou ofri bay Bondye, ke Bondye renmen, ke nou renmen, e ke nou wè ou menm tou, ou renmen li, nou di Bondye mèsi. Alelouya! Nou di Bondye mèsi. Satan fè anpil pou nou pa t egziste, pou nou pa adore, men Bondye di pitit mwen, kontinye adore. Glwa a Jezi! E pandan semèn nan, Letènèl te mete sou kè nou pou nou, e nan yon pawòl ki di nou ke adorasyon w yo, yo plis pase bay repons. Gen de lè ènmi an, li chèche w, li chèche w pou ba l yon repons, pou ba l yon repons pike. An Ayiti yo di yon repons piman bouk. Pou l ka tou gen rezon sou ou. Pou l ka tou pase moute sou ou. Men, nan semèn nan, Lesenyè t ap pale nan kè mwen. Li di, adore. Adore! Ou batay plis an adoran e ke lè w ap okipe ènmi an. Ou batay plis lè w ap chante ke lè w ap bay ènmi an repons. Ke lè w ap tèk pou tèk, ènmi an di A, ou menm ou di B, ènmi an di C, ou menm ou di D, ènmi an di E, ou menm ou di F, jiskaske w rive nan Z. Bondye di nou, adore! Ou plis batay lè w ap chante, lè w ap adore, lè w ap beni Bondye, lè w pral legliz. Mezanmi maten an, m te ale legliz kote m te mache. E lakay Bondye, e lakay Bondye moun tounen. E lakay Bondye moun tounen. Lè ou wè lakay Bondye, lakay Bondye fò w toujou tounen. Lakay Bondye fò w toujou tounen. Se yon legliz ke m renmen, m renmen pastè a. E paske li gen yon kè sansib, li gen yon kè ki pwòp, ki dwat. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou t ap tande, nou t ap adore. Byeneme, se nan legliz, se la paradi nou ye nou menm. E li avèk nou nan Ezayi, chapitre 65, e n ap di, n ap li 10 premye vèsè yo. J'ai exaucé ceux qui ne demandaient rien. Je me suis laissé trouver par ceux qui ne me cherchent pas. J'ai dit, me voici, me voici, à une nation qui ne s'appelait pas de mon nom. J'ai tendu mes mains tous les jours vers un peuple rebelle qui marche dans une voie mauvaise au gré de ses pensées, vers un peuple qui ne cesse de m'irriter en face, sacrifiant dans les jardins et brûlant de l'encens sur les briquets, qui fait des sépulcres sa demeure et passe la nuit dans les cavernes, mangeant de la chair de porc et ayant dans ses vases et des mets impurs, qui dit, retire-toi, ne m'approche pas, car je suis saint. De pareilles choses, c'est une fumée dans mes narines. C'est un feu qui brûle toujours. Voici ce que j'ai résolu par devers moi. Loin de moi, loin de me taire, je leur ferai porter la peine. Oui, je leur ferai porter la peine des crimes, de vos crimes, dit l'Éternel, et des crimes de vos pères qui brûlent de l'encens sur les montagnes et qui m'ont outragé sur la colline. Je leur mesurerai le salaire de leurs actions. Ainsi parle l'Éternel, quand il se trouve du jus dans une grappe, on dit, ne la détruis pas. Car il y a une bénédiction. J'agirai de même pour l'amour de mes serviteurs, afin de ne pas tout détruire. Je leur ferai sortir de Jacob une postérité, et de Juda un héritier de mes montagnes. Mes élus et posséderont le pays, et mes serviteurs y habiteront. Et le sarment et le Saron servira de pâturage au menu bétail, et la vallée d'Acor servira de gîte au gros bétail pour mon peuple qui m'aura cherché. Ô Seigneur, bénis ta parole que nous venons d'ouïr. Ne permets pas qu'elle ne s'envole de notre souvenir, de notre souvenir. Ah, amen. Se ra ke yon 31 desanm e pou wè moun ap kriye, malgre nou konnen ke gen moun k ap kriye. Paske tou dènyèman, n ap aprann nan radyo ke 28, 29 desanm, swa 29 ou 30 desanm, m pa raple m byen, men gen 2 jèn gason, o Bondye, gen 2 jèn gason ki nwaye nan Ottawa. Lè ou se manman w ap tande sa, e nan fen dane sa, nan fen dane sa pou sèkèy ap soti nan fanmi. E ou menm se gras Bondye fè w. E si w lopital, si w nan sitiyasyon ki difisil, beni Bondye, beni Bondye, beni Bondye, paske sa te ka pi grav. Epi gen de sitiyasyon difisil, menm jan sèvitè nou t ap preche maten an, li di se paske Bondye konnen ou ka sipòte l ki fè li kite ou rive ladan li. Gen moun Bondye pa kite rive, paske l konnen y ap febli, li konnen yo p ap kapab. Men ou menm, si w wè Bondye kite w viv yon sitiyasyon difisil, se paske Bondye konnen fòs ou. se paske Bondye wè nan ou yon metal presye, yon lò. E pa mwen non. E pa mwen non. Epi avèk Letènèl ou, avèk Letènèl ou pa janm konnen non. Paske Letènèl konn etone moun. Letènèl konn etone moun. C'est la journée, c'est la journée que l'Éternel a faite, que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous, qu'elle soit pour nous un sujet de joie, un sujet de joie. C'est la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de joie. C'est la journée, c'est la journée que l'Éternel a faite. C'est la journée, c'est la journée, c'est la journée que l'Éternel a faite. L'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous, qu'elle soit pour nous un sujet de joie, un sujet de joie. C'est la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet de joie. C'est la journée, c'est la journée que l'Éternel a faite. Hallelujah, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let me rejoice, let me rejoice and worship his name, and worship his name. This is the day that the Lord has made. We rejoice and worship his name. This is the day, this is the day that the Lord has made. Mwen va antre nan tanp la ak aksyon de gras an kè. Mwen va antre nan tanp la ak louwanj, alelouya. Mwen va di sa, se jou Seyè Jezi te kreye. Mwen va rejwi paske l te fè m kontan. Mwen va rejwi paske l te fè m. Jezi te fè m kontan, mwen va rejwi paske l te fè m kontan. Mwen va rejwi paske l te fè m kontan. Alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu! Nou espere ke w te beni atravè adorasyon sa yo. E si toutfwa ou vle kontribye, ou vle ede èv sa a pase moute, ou menm ki se kretyen, e si w pa konnen Bondye, nou pa, pawòl sa pa pou ou non. Men toutfwa Bondye itilize moun li vle paske tout moun se pou Bondye finalman, desideman, definitivman, tout moun se pou Bondye. Tout moun se pou Bondye, e sof sa yo ki deside al nan lanfè. Paske gen moun, gen moun, ou pa bezwen pale l de Bondye ankò, nanm ni gentan fin vann, li fin achte, li fin vann, tankou Ayiti di w, li fin vann, li fin achte, li fin vann, li fin remèt monnen, e li menm afè Bondye a, ou pa bezwen pale l de sa, kè li andisi, kè li tankou yon kè de pyè. Men malgre sa ankò, Jezi ap tann yo jiska lakwa. Jiska lakwa, l ap tann yo. Jezi pa prese. E yo toujou di, jistis Bondye lan. E sa k fè anpil Ayisyen yo antre nan lougawou. Yo antre nan lougawou. Yo fè jistis yo pou kont yo, yo antre nan rejiman. E yo antre nan bizango, nan dyab. Epi yo fè jistis yo pou kont yo. Lè n ap li nan vèsè ke nou te li maten an, nou wè ke, li di konsa ke, li di, moun yo, yo te konn rete nan simetyè. Gon seri de moun ki fè simetyè demè yo. Se la yo al fè maji nan simetyè. Y ale leve mò, y ale fè bagay sal. E daprè sa nou tande wi, e paske nou menm nou pa leve nan bagay konsa. E men nou tande sa. E Labib la konfime nou vrèman gen moun ki rete nan simityè vre. Gen moun ki rete nan simityè k ap limen balèn, k ap limen bouji, k ap fè maji. E gen moun ki menm manje, gen moun ki menm manje yon seri de bagay enpi. Yo manje, yo manje, yo mangeant de la chair de porc, de la chair de porc. Yo manje bagay ki enpi. E advantis yo gon kote yo gen rezon. Advantis yo gon kote yo gen rezon wi. Men lè Jezi pale de chair de porc, se yon vyann, se yon chè ki enpi. Se yon chè ki enpi. Se se yon chè ke, dizon ke moun yo, nou pa konnen kisa ki pase nan mond envizib, men se de bagay enpir ke y ap manje. Se de bagay enpir ke y ap manje. Menm jan nou sonje ke demon an, lè pitit li t ap danse, t ap danse pou wa, epi kisa l te mande? L te mande tèt Jan Batis. Li te mande tèt Jan Batis, epi yo chita, yo mete tèt Jan Batis vre nan yon asyèt. Yo chita, yo manje l. Sa yo rele chè enpir. Gen moun ki manje moun. Gen moun ki manje moun. E si yo manje bagay ki enpir, yo manje bagay ki enpir. E se de zabominasyon devan Letènèl. Se de zabominasyon devan Letènèl. Gen yon seri de peche, e pa peche yo ye ankò, yo se de zabominasyon. De zabominasyon devan Letènèl. E pandan n ap pale a, li monte sou kè nou pou nou di ou menm ki gason, e ki gen atrè pou gason parèy ou, ou menm ki fi ki gen atrè pou fi parèy ou, se de zabominasyon. E pa paske Bondye kòmsi li vle pou vin sèvi li, bagay konsa, epi l ap di w pou pa pran plezi w, l ap di w pou pa fè sa, pou pa fè si, pou pa fè sa. Non, se pou ou! E se pou ou ke se byen. Se pou ou se byen, paske gason an li pa fèt pou li resevwa yon seri de bagay nan kò li. E kò a pa fèt, yon kò gason li pa fèt pou sa. Li pa fèt pou sa. E sa fè w wè vant moun yo vin men gwosè. Vant, yon seri de vant gason, yo tankou moun ki sou dènye mwa yo. Yo vin men gwosè, paske kò a pa fèt pou sa, kò gason an pa fèt pou sa. Bondye se renmen l renmen w. Se pa vle l pa vle w pran plezi w. E Bondye se renmen l renmen w, li pa vle w pran maladi. Li pa vle w mouri. Li pa vle w mouri anvan lè. E fi, fi avèk fi. E maten an, yè, dizon, m te fè yon blag avèk pitit mwen yo. Epi mwen t ap di yo konsa, e ou wè fi, ou wè fi, pa pouswiv fi non, pa pouswiv fi. Paske Bondye konnen fi, e li konn nati fi. Ou wè lè fi fè yon betiz, Bondye pase l akote, Bondye padone l, Bondye fè l gras, Bondye pase l akote. Men lè se yon gason, lè se yon gason ki fè yon bagay, yon betiz devan Bondye, e Bondye pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Bondye pa renmen sa ditou, ditou. Ou pa wè yo toujou di w konsa se peche d'Adan. Men ki moun ki te peche anvan? Se te Èv. Yo ta di peche Èv. Men yo toujou di peche d'Adan. Yo toujou di nou te mouri an Adan. Yo pa janm di nou te mouri an Èv. Yo toujou di nou te mouri an Adan. Se kòmsi se Adan ki te peche a. Hein? Se kòmsi se Adan ki te maske kò li epi ki te peche a. Hein? Malgre sa, malgre nou wè ke natirèlman se Èv ki te manje fwi a, men on dirè ke sikolojikman, on dirè ke se Adan ki te peche a. Sa vle di, lè se yon gason ki ap fè yon seri de betiz nan kò li, ebyen, Bondye vrèman pa apresye sa. Paske gason an, li revele li se yon imaj Bondye. E Labib di nou, fanm nan, la femme a été créée pour la gloire de l'homme, mais l'homme a été créé à l'image de Dieu. Gon seri de bagay lè w se gason, ou pa fè yo. E pa di nou di fi yo mèt fè betiz non. E pa sa nou di non. Men ou menm ki gason, ou menm ki gason, gon seri de betiz ou pa ka fè yo. Ou pa dwe fè yo non plis. E avèk tan lagras la, pa gen ni gason, ni fanm. Ou wè levanjil la? Levanjil la se yon kesyon de kontèks. Avèk tan lagras la, il y a donc maintenant ni homme, ni femme, ni juif, ni grec, tout le monde se servez le Seigneur. Servez le Seigneur en nouveauté de cœur. Servez le Seigneur avec foi. Servez le Seigneur. Pa fè sanblan, nou nan dènye tan. Pa fè sanblan ke w ap sèvi le Seigneur epi pandan se tan w ap fè, w ap aji, w ap sèvi avèk dyab. Pa fè sanblan e ke w ap sèvi le Seigneur. Maten an nou di Bondye mèsi e ke Bondye te beni nou e dimanch maten sa avèk frè. Frères et sœurs, se lakay Bondye ki gen frè. Se lakay Bondye ki gen fanmi. De moun ke m pa t wè depi dèzane. Lè w wè yo, e kòmsi e yè w te wè yo. O Bondye, ou gen bon moun. Ou gen bon moun lakay ou. Si nou vle kite moun nan lari a, si nou vle kite tenèb ap imilye nou, si nou vle kite moun ki pa konn Bondye ap imilye nou, zafè k gade nou. Men nan levanjil, s on fanmi, on fanmi solid. Menm si w wè yo mòde zòrèy ou nan levanjil, tounen! Tounen! Alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu!